Mwen menm, m pa ka konprann bèy sa. M konnen moun ki fè manje, se li menm ki lave veso. Mwen, m vle pran nou kòm tifi nan kay isit. Mwen, m pa konprann mwen menm menm. Kòm tou se mwen ak lòm nan ki la, nou de gason. Ban m tann miche vini pou konnen kòman n ap fè bèy ye. Ban m tann miche vini. Yo, Chenèt menn, manje a bon deja menn. Ki manje? Ah. Kòman, ah, sa w gen w fache konsa menn? Manman m soti ki toufe manje andedan epi sa pou nou lave veso. Kòman pou nou lave veso a? Bon tande pou nou lave veso. Ah. Ki bagay miche ap di la menn? Gade, ou wè, e met veso yo deyò toujou. E talè m ap vin, lè m ap vini, w a fè rele m. W a fè rele m, m a vin lave veso. Sèlman w di mete. M ap sot deyò a la. Si w pa vini, m ap lave sèl veso m nan, nèg. Ah monchè, m di w yon bagay monchè. Men, ah, m bezwen bò dwat wi, paske laj ap rantre, m bezwen bò dwat. Bon, ban m kanpe la menn pou m wè si pa gen kèk ti ledi k ap pase la menn. Demwazèl, m pale w silteplè. Bonswa. Bonswa. Eskize m si ke m deranje w paske m te wè w te vrèman prese. Non pa m se Lòm Sanzou. E ou menm? Non pa m se Zayou. Waw! Ou pa konnen ou gen yon trè bèl non. Eskize m, sa p ap yon pwoblèm pou w ka vin yon zanmi? Zanmi m? Wi. Oh! Bebe sa vrèman biza. Kòman sa? Antouka m prese. Se pase m t ap pase m te vrèman prese. Bye. E, gade, ou pa konnen mwen ka ede w? Wow, ou ka ede m? Wi. M ka ede w. Ede m? Ede m nan ki sans? Alò la, mwen ki la, ou pa bezwen pran m pou nenpòt jan. Alò la, mwen ka ede w jis pou m di w byen, aktyèlman, manman m Miami, papa m Miami, bon, m gen tout fanmi mwen prèske an Chin. Aktyèlman, lè w gade la pa la, tout aktivite sa yo la m gen la, ki vle di pou m kòb ki soti an Chin. Konprann? Bay, ki vle di la, m ka ede w nan tout sans. Miche di m mete veso deyò. M pa rekòmanse, ah. Dayè, lè mwen fè manje, se miche bay pi gwo vyann nan. Mwen menm, m p ap manyen kenn veso. Ban mwen rele miche deyò a menm. Mwen rele. Silteplè, ou ka ban m nimewo w? Nimewo telefòn mwen? Wi. Gen telefòn sou ou la? Wi, m gen telefòn. Mwen aktyèlman m gen yon touch, m gen yon telefòn. Waw, nan kiyès w ap pran? Ou mèt mete l nan touch la. Pa retire kòd la. M tèlman anvi gen nimewo w jis pou m ka ede w ki fè ke mwen bliye etire kòd la, pa gen pwoblèm, ya. Bèl ti fanm la wi. M ap pran yon fason kanmenm pou m ede l. M p ap di sa devan tifi a. M p ap blaze nèg la. Nèg afè an nou ye. Ou mèt vini monchè. Ou mèt vini monchè, mèt vini. Yo, bonswa bèl ti pitit. Bonswa. Yo, a. Sa w genyen menn w ap grate tèt ou konsa? Bon, ou gen ti kòb ou monchè. Bon frè an mouye menn ou gen ti kòb ou w ap grate tèt ou sou konn se yon nèg ki pa manje depi maten. Yo, sa w konnen a manje m pa ka pa manje non nèg. Bon, konnen de talè manman ap fè move san di pou vin lave sou li se pa manje. Oh! L ap chache kòb anndan li di se nan men w li ye. Kisa? M ap tann ou lakay la pou w vin lave veso, pase manman m ap vini, Li pa jwenn veso lave, li p ap manje. Oubyen m ap lave sèl veso m kite ke non. Oh! Se pa manman w te di m ki lòt bò a kounye a k ap yo vin rele w pou al lave veso a? Non, se pa sa, e pa vre. E sa w konnen, tèt misye kòmanse près, tanzantan l fon ti cho, men tèt a misye fout cho tout bon isi a. Tèt a cho. Ou gen kè w ap fè manti toujou? Ah wi, e tèt a misye. Tèt a misye cho? Baba!